Pa atann n ap leve yon jou maten w ap wè n ap tiye tout moun nèt anndan Dèlma. Menm ti bebe n ap tiye. Èvè moun nan, menm ti bebe. Aranje nou moun Dèlma. N ap fè rezistans okipe blende sa yo. Gyèt manman nou. Ban m di nou yon bagay, Dèlma e pou nou l ye, Dèlma e pou nou. Zam sa n gen nan mouda nou an e nou t achte l. Ban m di nou yon bagay leta. Wè nou menm leta e ou t mete nou nan sa n ye an la. Nou pa ka manje, tout moun p ap ka manje kounye. Tande yon mesaj nèg la rete l pibliye. Pandansetan, ou konnen Dèlma gen yon popilasyon, li gen yon pakèt moun k ap viv ladan l. Sa k fè w ka rete w pibliye mesaj sa a paske w se yon gangstè, se paske w konnen Ayisyen k vin gen kounye a yo se yon pakèt lach. E m tande, m tande gen anpil moun ki pran kòmsi, ki ta pran nèg sa yo pou bon moun kòmsi ki aksepte k ap di nèg sa yo se revolisyonè yo ye. Men, menm nèg yo menm yo pa konn sa y ap fè a. Tande byen kisa nèg la di w, li di w konsa ke se leta k mete l nan sitiyasyon ke yo ye a la a menn. Ok misye fin di se leta k mete yo nan sitiyasyon ke yo ye apre sa misye rete l di w l ap detwi yon jou maten l ap leve l ap detwi tout moun anndan Dèlma. Pandansetan se pa moun Dèlma ki lage nou nan sitiyasyon sa n ap viv la a, se pa moun Dèlma ki mete zam nan men nou. N ap detwi tout moun anndan, n ap leve yon jou maten n detwi tout moun andedan Dèlma, pandansetan youn nan nèg, youn nan politisyen yo pa janm gen tèt kase, menm yon fanmi yo pa janm viktim, menm yon jou. Epi pou n ap di nou pa anfas pèp. Jounen jodi a nou se yon pakèt nèg ki gen chans paske 12 milyon, 12 milyon dabitan, 12 milyon dabitan, menm lè, menm lè lè m retire nou, nou menm ki fè, ki fè, ki fòme kò gwoup gang lan, nou pa andedan 12 milyon dabitan, men sa k rete yo, li, yo toujou plis pase nou. Imajine, ou wè mouvman Bwa Kale a, Mouvman Bwa Kale a ou wè pèp la kanpe sou li a, se sa k ap detwi nou anpil. Sa ap detwi pèp la anpil paske mouvman Bwa Kale a te kòmanse pote solisyon. Li te kòmanse pote solisyon paske anpil nan nou te kòmanse ap jete zam n ap mawon. Anpil nan nou te kòmanse ap jete zam pou n pran Lafrik pou nou. E gen anpil nan nou ki pa t ko wè ki kote pou n ale. Men mesye, ann serye, jounen jodi a si n di n ap fè viv ansanm, nou di nou pa anfas pèp, pandan ke moun Solino ap kite lakay yo, n ap mete dife nan kay moun Nazon. Gon pakèt moun nou lage la ki nan yon sitiyasyon kòmsi ki pa t abitye viv konsa k ap mache dòmi kay moun. E malgre Ayisyen tèlman se yon vye pèp, malgre yo konnen sitiyasyon an, malgre sa moun sa yo toujou ap fè yo desepsyon. Pandansetan moun yo kite lakay yo. Nou lage pèp la nan yon sitiyasyon deplorab, pandansetan nou di nou pa anfas pèp. Ou tande kòman nèg la, kòman nèg la pibliye yon mesaj? Li fè w konnen se leta ki mete nou nan sitiyasyon sa a. Nou menm pèp la tou nou nan menm sitiyasyon sa a tou. Poukisa k fè nou di se leta ki mete nou ladan l, nou pa viv ansanm nan, pa vire dyòl zam yo a anfas leta? Poukisa k fè se pèp la k toujou ap viktim? Se paske pèp la ba nou legen. Ok. Jenerasyon ki te genyen lontan an, si se te jodi a, menm lè misye te gen, menm lè te gen yon milyon nèg avèk zam, yo pa t ap pè kanpe anfas nou. Yon milyon nèg avèk zam pa ka detwi tout moun sa, tout popilasyon sa k genyen an. Ale wè, nou pa yon milyon. Ou wè defi n ap bay? Imajine nou. Pandansetan, towo k rele Babekyou a toujou ap mete jenou l atè. L ap mande lapè. N ap mande yon fo lapè, mesye. N ap zonbifye pèp la pou n ka tiye yo pi byen. Nou se yon pakèt gang san fanmi nou ye, san ras. N ap zonbifye pèp la pou n ka tiye yo pi byen. Pandansetan, nou toujou ap mande lapè. Nou toujou di nou pa anfas pèp la. Men lè n ap lage, lè n ap pibliye jan de mesaj sa yo, e poutan m wè gen moun ki kanpe, gen moun sou rezo a ki kore nou paske yo di nou se de revolisyonè, revolisyonè kaka langèt manman nou. Nan kisa n se revolisyonè a la menm? konsa n rete n ap pibliye yon seri de mesaj, n ap met, n ap kreye fristrasyon lakay moun, pandansetan nou di nou pa anfas pèp la, anfas kiyès nou ye? Kisa n janm fè Leta? Kisa n janm fè moun, moun ki mete nou nan sitiyasyon sa nou ye a la? Kisa nou janm fè yo? Èske yo janm viktim? Moun sa yo vwayaje lè yo vle, yo manje lè yo vle. Pandansetan y ap viv andedan peyi a menm jan avèk pèp la. E se pa pèp la k mete nou nan sitiyasyon sa a la. Wè si moun Dèlma, si moun Dèlma, moun Solino, moun Nazon, moun nan tout kat kwen peyi a te mete tèt yo ansanm pou yo te fè sa n ap fè la a tou. Yo te di y ap kreye gwoup pa yo. Nou pa t ap gen bouch pou n pale, nou te kòmanse pran Lafrik deja. Gade sa k pase nan Leyogàn. Se sa k pase tout kote. Ou pa konn afè gang nan. N ap pran fen avè l, avèk li yon lè. Ok. Pase nou pa, e pa nou menm ki mèt peyi a. On jou fòk pèp la gon chans. Fòk pèp la rale on souf. Nou bouke maltrete pèp sa. Politisyen ap maltrete l on bò, boujwazi ap maltrete l on bò, gang ap maltrete nou on bò. Men fò on lè mesye, fòk nou ta pran konsyans, fòk nou ta di ase, fòk nou wè nan kondisyon peyi a rive la, li pa ka rete konsa. Fòk nou chanje sa. Si n di, si n gon bagay serye n ap fè, mwen menm Ti Aski, nou oblije fè sa n ap fè a pase nou wè peyi a rive nan dènye bout li la a menn. Peyi a rive nan dènye bout. Si nou gon bagay serye n ap fè, fòk nou fè sa n ap fè a. Paske mwen menm, mwen wè se anfas pèp la nou ye. Nou pa anfas politisyen, nou pa anfas Leta a. Se anfas pèp la nou ye. Paske sa k ap fèt la yo, se paske, e paske pèp sa a, m pa konnen ki fyèl nou genyen ankò ki fè nou sipòte, ki fè w wè pèp sa a pa gentan plonje deja. Men nou tout rete, nou gonfle kò nou yon sèl kote. Sa k nan nò ret nan nò, sa k nan sid ret nan sid. Sa, tout kat kwen peyi a bloke. Pèsòn moun pa ka sikile. Aktivite moun bloke. Epi nou di nou pa anfas pèp. Anfas kiyès nou ye? Èske Don Kato janm wè yon bagay? Èske fanmi l janm wè yon bagay? Gracia Delva, Youri, Moïse Jean Charles, kisa fanmi nèg sa yo janm genyen pandansetan nou di se nou fè konnen se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon sa nou ye la a? Pandansetan yon fanmi nèg sa yo pa janm viktim. Nou wè se tchoul nèg yo nou ye. N ap fè sèvis nèg yo pandansetan nou di nou pa anfas pèp. Sa se moun ki pa t al lekòl ditou, se moun ki pa gen konprann k ap wè ke nou pa anfaz, k ap wè ke nou sa n di a se e pa verite l ye. Nou di nou pa anfas pèp epi se pèp la k toujou ap viktim. E pou nou sispann pase yon pèp nan kaka. E paske pèp la pa vle leve kanpe, e paske l pa ouvè je l. Sa k fè tout bagay sa yo toujou ap kontinye. Men lè Bwa Kale a te lanse, lè sa a anpil nan nou te kòmanse pran Lafrik. Anpil nan nou te kòmanse depoze zam. Nou pa wè ki kote pou n ale. E m di nou sa, lejou Bon mwen menm m wè pèp la rive nan dènye bout. Nan kondisyon nou rive la m wè nou rive nan dènye bout. Si nou pa revòlte, si nou pa, si nou menm pèp la nou pa leve kanpe bon m pa wè, m pa wè ki, m pa wè ki nan ki espas ankò, nan ki nivo ankò pou n pran pou n leve kanpe. Men m di nou sa ankò mesye, lejou pèp la pran yon bon desizyon pou l kanpe, kanpe, kanpe tòf sou mouvman Bwa Kale a nan tout kat kwen peyi a, m garanti nou, nan mwens ke 2 mwa p ap gen gang ankò nan peyi a. Paske gang ki andedan Solino yo, moun ki pa gang yo plis pase nou. Gang ki andedan Dèlma 2 yo, moun ki pa gang yo plis pase nou. Gang ki andedan Kanaran yo, moun ki pa gang yo plis pase nou. M vle pèp la konprann sa m ap di la. Antou, gang ki andedan peyi Dayiti yo, nou menm pèp la, ki pa gang yo, nou plis pase yo. M di nou sa ankò mesye, le jou pèp la pran bon desizyon, nou youn ak lòt, wè nou fè viv ansanm, wè nou menm gang yo nou fè viv ansanm, le jou pèp sa a li di l ap mete tèt li ansanm tou, pou l fè sa nou menm gang yo ap fè, nou menm politisyen ap fè, nou menm boujwazi ap fè, lè sa bagay la ap rèd nan bouda nou. M pa kwè n ap gen ase, m pa kwè n ap gen kote pou n kache, paske Bondye fè anpil nan nou demaske vizaj nou. M pa kwè n ap gen kote pou n kache le jou pèp sa a di, Abraram di sètase. Mesye bagay la ap rèd pou nou. Se sa k fè m ap di nou, si nou gen yon bagay nou vle fè, nou di nou pa anfas pèp, montre pèp la ke nou pa anfas li vre. Montre pèp la ke moun ki te ba nou zam yo, n ap vire dyòl zam nan sou yo. Lè sa a n ap wè, n ap wè pèp la ap kanpe avèk nou. Pase kote nou ye la a, kote nou ye la a, si nou fè, mwen menm m gon konsèy mwen ka ba nou. Kote nou ye la a, nou pou lanmò. Prefere nou ta chwazi, prefere nou ta chwazi kanpe avèk pèp la, olye nou kanpe anfas pèp la, pase le jou pèp la kale je l, li di l ap kanpe sou mouvman Bwa Kale a, nan mwens ke on mwa, nou tout ap disparèt andedan peyi a. Antouka, m ta swete nou tande mesaj mwen an epi sa n ap fè a pou n fè l. Pase nou rive nan, nou rive nan yon kondisyon la, bagay yo rèd. Bagay yo rèd pase tout moun kite lakay yo, tout aktivite bloke, moun bezwen tounen lakay yo, yo pa kapab, bagay yo rèd. Sa n ap fè a mesye, nou pran yon desizyon.